Bonjou, bonswa tout moun. Yon lòt fwa ankò Kenny Haiti tounen lakay ou. Jodi a nou vin montre w yon lòt bagay. Nou vin montre w kòman pou voye minit Natcom bay yon lòt moun ki gen telefòn Natcom. Bon, anpil moun konn gen difikilte avèk sa, yo pa konn kòman pou yo fè l. Gen moun se a Digicel yo konn fè l, gen moun ki twouve Natcom nan yon ti jan difisil. Jodi a Kenny vin montre nou sa. N ap wè se yon bagay ki trè fasil. Pyès moun pa pral redi pou fè l ankò. Bon, nou pati. Premye sa w ap fè, w ap fè etwal 123 etwal. Ok? W ap fè l. Ok? Apre sa, w ap peze chif 8 lan 8 fwa. Se kòmsi w t ap fè 88, 88, 88, 88. Apre sa, w ap peze etwal ankò. Ok? La tout moun ok? Apre sa, w ap mete nimewo moun w ap voye minit lan pou li an. Bon, la m ap itilize 22, 22, 22, 22. Alò, m vle nou konprann. M itilize sa a, se nan plas nimewo telefòn ke ou menm ou pral mete a. Donk li pa difisil ditou. Ok? M mete 22, 22, 22, 22. Ok. Apre sa, w ap fè etwal ankò. Ok. Apre sa, w ap mete kantite kòb w ap voye pou moun nan. Bon, la, mwen menm, m pral voye 25 goud pou 22, 22, 22, 22. Ok. Mete 25 goud. Apre sa, m ap peze dyèz. Apre sa, m ap voye l ale. Epi, apre yon ti tan, w ap resevwa yon mesaj ki fè w konnen ke tranzaksyon an reyisi. Ok, vwala, se tou. Li pa difisil ditou. M kwè kounye a la, tout moun nèt k ap swiv Kenny Prodz, nou konnen vrèman kòman pou nou voye minit ba yon moun ki gen Natcom. N ap ankouraje w toujou abòne avèk chanèl la e pataje videyo.